Hello, hello, bonswa, bonswa. Ou kapab di bonjou ou bonswa, sa pral depan de ki lè e ou menm e w ap gade videyo a, ok? Donk, e nou santi ke nou kontan e nou santi ke nou vrèman rejwi pou nou retounen e ankò avèk e leson yo, ou di mwens ankò tutoryèl gita yo. Donk, e jan ke nou te konnen l deja, e nou menm, objektif pa nou, se pou nou ede tout moun, m ta di ki gen nivo ki pli ba pase nou yo, ou konprann? Menm jan nou menm, e nou kapab jwenn èd lòt moun ke nou menm nou bezwen rive kote yo ye a tou, ou konprann? Se konsa nou menm nou pa ka nan fè egoyis, sa nou genyen n ap ba ou l, ou konprann? Men, jis avan ke nou kontinye, yon sèl bagay ou gen pou fè pou nou, pou ou kapab ankouraje nou, ankouraje travay la. Se kisa l ye? Nòmalman, n ap jis bezwen ke ou like paj la, ou konprann? Sa pral depan de ki kote ou menm w ap gade videyo sa. Sa pral depan de ki platfòm. M pa bezwen fè twòp kòmantè, oke? Alò, ou konnen bagay yo pi byen pase m. E nòmalman, e w ap pataje l pou plis 10 zanmi w, oke? Nòmalman, nou ap ankouraje toujou lage de bon tutoriel pou ou, oke? Nou kwè ke e, sa ke nou pral fè a la, ou menm ki deja konnen l, w ap wè kòmsi l pa anyen ditou, men ou menm ki pako konnen l, e li yon pakèt bagay. Nòmalman, se ki konsta ke nou fè? Nou remake ke gen anpil mizisyen, alò m konn tande k ap jwe, sitou lè rive nan pati sa la ki di, nan pati sa ki di, Dakò. E anfèt, nou kwè ke se pa difisil ditou, men yon sèl bagay, fòk ou konnen kisa pou fè, ou konprann? E anmezi ke ou wè kisa pou fè, epi l ap vin fasil, ou konprann? Men toutotan ke ou pako konnen l, li parèt difisil. Donk, e n ap fè w tande mizik la yon ankò yon lòt fwa, ou konprann? Epi antretan ke n ap fè sa, n ap ba w yon ti espas pou ou menm ou abòne, oke? Ann ale konsa. Ya, de tout fason, nou retounen, oke? Nou retounen yon fason pou nou kapab fè swit ansanm avèk, ansanm avèk mizik la, oke? W ap ekoute l avèk anpil swen, oke? Alò, nou pran yon vèsyon, yon vèsyon ki vrèman klasik. Ok, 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 ok. Donk, nou kwè ke nou sipoze fè lesansyèl, ou konprann? Nou pa vini pou n fè yon pakèt tan, ou konprann? N ap jis ba ou dirèkteman sa pou fè. Nòmalman, e nan tonalite ke nou ye la aktyèlman la, nou nan tonalite de, alò dirèkteman nou an mi bemòl, ok? Swa ke n di mi bemòl oubyen re dyèz, ok? Nou kapab di re dyèz oubyen mi bemòl, pa gen pwoblèm. Bon, anfèt, nòmalman, ou konnen ke si e sèlman si ou an mi bemòl, kòm etan done ke se wotè sa mizik la li menm li ban nou, se tonalite sa. Men ou kapab jwe l nenpòt kote, ou konprann? Sa vle di ke sa ki esansyèl, jan ke mwen te di w la, se konnen kisa pou fè, ok? Nòmalman, nou kapab toujou di konsa, si e sèlman si nou t ap elve echèl la, nou t ap pran se yon re dyèz. Ann di ke n ap elve l an mi bemòl pito, n ap di se mi bemòl, epi lè n rive la, n ap tonbe nan fa, ou konprann? Olye ke pou n di re dyèz, n ap di mi bemòl, n ap di fa, ou konprann? Apre sa, n pran sòl, n ap pran la bemòl, n ap pran si, n ap pran do, epi n ap pran re, answit, nou tonbe ankò nan dirèkteman nan mi bemòl, ok? Ok? Ya. Pa konsekan, nou di ke nou nan mi bemòl, ok? Sa vle di, akò ke nou jwenn sou premye degre a, nòmalman, li se mi bemòl majè, ok? Ya. Alò, n ap konsidere sa ke n ap plis itilize yo. N ap pran katriyèm degre a, li menm k ap yon la bemòl, ou konprann? E se plito, n ap pito di la bemòl olye ke nou al di sòl dyèz, ok? Jan ke n te elve. E nou menm, nou itilize twazyèm degre a tou ki se sòl minè, ou konprann? Apre sa, kiyès nou pase ankò? Nou pase do minè ki se sizyèm, ok? Ki se sizyèm degre, ou wè sa m di w la? E, alò, lè ke n di sizyèm degre, se akò sa a, li pran nesans sou sizyèm nòt la. Alò, nou kapab di ankò, se nòt relativ ansanm avèk e dirèkteman e la nòt mi bemòl. Ok? Ok. Apre sa, nou itilize dezyèm degre a ki se dirèkteman fa minè. Ok? Pa egzanp, si n t ap elve l, nou t ap fè l konsa, se, nou t ap fè sa. Ou konprann? Ou konprann? Ou konprann? Nou te gentan pran akò sa yo, ou konprann, ki ap sòti dirèkteman nan mi bemòl majè. Apre sa, nou ap fè dirèkteman fa minè. Answit, nou pral fè yon sòl minè. Answit, nou pral tonbe dirèkteman nan yon la bemòl majè, ou konprann? Alò, se katriyèm degre a, ok? Se akò ki pran nesans apati de katriyèm degre a, dakò? Apre sa, n ap gen senkyèm degre nou, ki ap yon si bemòl, alò toujou majè, ok? Apre sa, nou ap genyen dirèkteman sizyèm degre a ki sipoze minè, ok? Sizyèm degre a, li sipoze, li dwe minè, ok? E answit, nou pral genyen setyèm degre a k ap yon dirèkteman yon setyèm diminye, ok? Ok. E answit, n ap tonbe dirèkteman nan sa n te kòmanse a, nan lòt oktav. Dirèkteman, ki se toujou mi bemòl majè. Ok. Sa vle di, dirèkteman lè n ta fin kite re, n ta jwenn re dyèz, n ta jwenn mi. Kounye a, m te ka toujou di mi, mi bemòl. Pozisyon sa a toujou mi bemòl. Ok. Ya! Sa ki enpòtan, se toujou gen konesans de kisa w ap fè a. Ok. Se gen konesans dirèkteman de sa w ap fè a. Epi, se li menm ki pral di w dirèkteman kisa ou dwe fè, ok. Ya, anfèt, kounya la, ann wè pati sa a, n ap wè pati sa a. Se li menm mwen si ke ki bay plis pwoblèm, ou konprann, se li menm ki konn kore yon seri de mizisyen ke mwen wè ap jwe. E se kiyès li ye? Pa egzanp, lè n sòti nan kè a la. Lonè louwanj, tout se pou Senyè, alelouya, nanm mwen beni non. Lonè louwanj, tout se pou Senyè, alelouya, nanm mwen beni non. Ok, jiska prezan mwen fè pati sa trè senp toujou paske nou te ka mete kèk ti engredyan ladann pou fè l pi gou. Ok, men ou konnen jis pou inisyan, konprann yon moun ki pa ko gen nivo avanse, ou sipoze pase vrèman anba, ou konprann, yon fason pou l ka gen baz yo. Yon fason pou l ka gen baz yo byen pou l ka wè kisa pou l fè. Sinon, e ou fè yon pakèt bagay, lè sa kounye a la moun nan p ap gen baz la, e li kapab tou pa wè anyen nan sa w fè a, ok. Pa konsekan, mwen rete, mwen fè mi bemòl la, ok. Dirèkteman, nou ka kenbe l konsa. Pa gen pwoblèm, oubyen n fè sa. Ok, si n vle n kenbe l avèk yon 6. Alò, pa egzanp, si w kenbe l konsa, ou tou kenbe l majè plis 6, ok. Pa gen pwoblèm si w fè l sone konsa tou. Pa egzanp, ou fè sa. Pa egzanp, la kisa m fè la? M sot nan premye, ki se mi, mi bemòl majè. M fè, dirèkteman, nou fè la bemòl majè. Alò, si n pa vle di la bemòl, nou kapab di sòl dyèz, mezanmi. Pa gen pwoblèm non, nou ka itilize ti langaj dyèz nou, pa gen pwoblèm. Ok? Alò, se pou moun ki gen dwa gen ti pwoblèm avèk sa, ok? Nou di se la bemòl majè. Nou tounen ankò nan mi bemòl majè. Kounye a la, n ap fè si bemòl majè, ok? Kounye a la, nou kapab toujou vini dirèkteman vin fè do minè a, swa n fè do minè a konsa, ok? Oubyen n fè do minè a la. Pa egzanp, sa m fè. Alò, si w vle tou, w kapab toujou kontinye l avèk 3 akò. Gen moun ki fè l avèk 3 sèl akò sèlman. Sa yo fè. Lonè, louwanj, tout se pou Senyè. M pa wè kòmsi lojik la tèlman bon pou m ta tounen nan menm premye degre ankò, ou nan menm premye degre a. Alò, alòske nou gen posibilite kòmsi pou nou pase yon akò ki relatif ansanm avèk premye a, ki se minè sa. Ok? L ap mache si n fè l konsa, n fè l konsa. Lonè, louwanj, tout se pou Senyè, alelouya, nanm mwen beni non ankò. Lonè, louwanj, tout se pou Senyè. Alelouya, nanm mwen beni non. Ok, kounya la, lè n rive nan pati sa kounya la, nanm mwen beni non ou. Nou pral prepare pou sa. Po, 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 pa, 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 po, po. Ok, la, Lè m fin di nanm mwen beni non ou. Ok, mwen la m sou premye degre, m la byen move. Kisa m fè kounya la? M vin chanje, mwen vin chanje e chemen an. M fè sa kounya la, m fè sa. Ok, dirèkteman la mwen vini sou sizyèm degre mwen ki se do minè. M di do minè. Pa da pa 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 pe po po. Ok, mwen double l, m fè sa. Alò, se yon fason pou kapab wè ki dire n fè. N fè l konsa. Ok. La, mwen fin fè do minè. M vin fè e, alò, dirèkteman, nou te kapab fè sòl minè. Men m pito, nou, m pito fè sòl majè. Alò, m fè yon sòl majè setyèm. M mèt fè l. l ap sonnen pi byen. Ok? Pa, pa, to, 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 to. Pa, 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 pa. Pa, ta, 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 ta. Ok? Nou vini sou senkyèm degre a ki se si bemòl majè. Pan, pan, to, to, po, po, to, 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 to. To, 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 to. Ok? Nou tounen, nou retounen sou premye degre, nou fè, apre sa n ap fè sa. Pa, pa, to, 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 to. Ok? La, kounye a la, m te ka toujou retounen fè katriyèm degre ankò. Men, sa pe ta rive, alò, m ap ban nou bon bèt, wi, la. Ok? Sa pe ta rive nou gen dwa fè dezyèm degre a nan plas la, la, kounye a la, nan plas kote ke nou ta pral fè katriyèm degre a. Nan dezyèm fwa a, nou fè sa. Nou fè sa. Nou fè katriyèm nan ankò. Ok? Ya. Mezanmi, tip de pwogresyon sa yo, fò n veye yo anpil, ok? Fò n veye yo anpil. La, men sa ki pi enteresan, sa vrèman enteresan, wè, si w wè, si e sèlman si ou pa rete byen pou w pran sa, monchè, w ap fè yon gwo erè, ok? La, nou fin fè katriyèm. Pa, pa, da, pa, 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 po. Non. Ok, vwala. Pa, pa, to, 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 to. M fè dezyèm kounye a la, nan plas katriyèm. To, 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 to. M fè katriyèm ankò. To, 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 to. Olye ke pou m vin fè premye degre a kounye a la, m di, en, en, gen yon lòt ki kapab ranplase premye degre. Nou pito vini nan twazyèm degre a. Nou fè sa. Ok. Mezanmi, nou fè de sibstitisyon dyatonik la. Nou fin fè twazyèm degre a. Nou fin fè katriyèm. Nou fè twazyèm. Ou konprann? Ki ap ba ou yon sòl minè. Nou tou ale sou sizyèm degre. Ok? Apre sa, nou fè dezyèm degre. Answit, nou fè dirèkteman senkyèm degre. Li pi bon si w fè l setyèm. Pan, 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 pan. Apre sa, nou rezoud li ankò nan premye degre. Ok? Alò, se trè enteresan. Se trè enteresan, jan ke mwen di w la. Ok? Nou, si e sèlman si ou itilize metòd sa yo, ou itilize tip de, m ta di lojik sa ke m fè la, malgre se toujou yon ti jan senp, ou konprann, avèk sèlman akò, ou konprann, ki fè pati tonalite a, sof ke sa nou ajoute ladan l, ok, ki diferan. Sa se yon anpwen li ye, ok. Nou t ap pito di yon dominant segondè la, ok. Ok, se li menm nou ajoute ki diferan. Alò, nou kwè ke pou ou menm, lè ke ou konn rive nan pati sa, li ba w pwoblèm nan, nou si ke pwoblèm sa li menm li rezoud. Ok, nou si ke pwoblèm sa rezoud. Men, an menm tan, jan ke nou te di w deja, pa ale pou ou pa ban nou yon grenn abòne, ok? Kisa w ap fè pou nou ankò? W ap pataje videyo a avèk plis, m ta di plizoumwen, ok, 10 moun, ok? Alò, ann di sa pito, w ap pataje videyo a oubyen titoryèl sa a avèk omwen de 10 moun. Ok, 10 zanmi, ok. Nou kwè ke si zanmi w lan renmen l, li ap gade l tou, ok. Alò, menm lè ke se pa yon moun ki ap fè lamizik, nou kwè ke li kapab toujou ankouraje, ede nou avèk opsyon sa. Ki opsyon? Se opsyon pataj la avèk like la, ok. Nou kwè ke se youn nan fason w ap ankouraje nou, nou menm n ap toujou pote bon bagay pou ou, ok, ok. Sa ap pèmèt ke nou menm, nou p ap dekouraje avèk travay la. Nou konnen se pa yon travay ki fasil li ye. E anplis tou, nou envesti pou nou fè l, ok. Ya, anfèt, nou kwè ke n ap rejwenn ankò, n ap rejwenn ankò nan yon lòt titoryèl ki ap pi move ke sa toujou. Alò, si e sèlman si ou fè sa m di w la, ok? Ya, bye bye.